Ala yon zanmi se Jezi. Tout peche nou se chaj li. Ala yon byenfè pou pote penn ba li nan lapriyè. Konbyen fwa lapèn nou pè. La paix et la grâce de Dieu soit avec vous tous. Bonjour mes chers frères et sœurs. Bonjour les amis de la prière matinale. Ce matin encore, c'est toujours votre ami, votre bien-aimé, eh bien, qui a rentré lakay ou à travers votre cellulaire, votre laptop, votre computer, à travers votre iPad ou tablette, kèlkeswa aparèy elektwonik ke w genyen, ebyen, nou envite w nan jounen sa yo, nan moman sa yo, pou kapab asiste ansanm avèk nou, reyini ansanm avèk nou, apwoche ansanm avèk nou devan le trône de la grâce, en priant spécialement pour les malades. Ebyen, nou vle priye maten an, e Dieu nous a appelés, ou nous a touchés pour prier pour les malades à travers le monde, quels que soient les lieux où la personne se trouve, la personne qui est malade, eh bien, nous sommes en train d'implorer, nous sommes en train d'intercéder aujourd'hui même et à continuité pour toute personne qui sont malades. C'est pourquoi je vous invite, mes chers frères et sœurs, de partager ce message, surtout avec ceux qui sont affligés, surtout avec ceux qui se trouvent maintenant soit à l'hôpital ou en peine ou avec yon doulè k ap soufri. Li al lopital dèfwa, li vizite doktè, donk, men li pa jwenn medikaman, li pa jwenn gerizon. Genyen ki pa gen posiblite pou yo kapab vizite doktè, swa pa mank de resous ekonomik, ou sinon pa la peur, ou pa la krent, ou pa distans kote yo abite, ou sinon pa mank de konesans non pli, paske yo pa konnen kote pou yo fè, kote pou yo ale. Men nou gen yon doktè ki se notre Dieu le Créateur, doktè pa ekselans, ki wè tout moun kèlkeswa kote yo ye, ki kapab geri tout moun kèlkeswa maladi ke yo genyen, ki konprann tout doulè. Paske gen yon otè ki chante, li di, lè l te sou latè, l te yon moun tou, li te grangou, li te soufri tou, li konn sa ki nan kè lèzòm, li konn soufrans lèzòm. Se le Dieu la ce matin ke nou vle apwoche vè li menm avèk maladi w la, avèk doulè w la, avèk pwoblèm ou an. Yon Dye ki konnen tout bagay, yon Dye ki konn soufrans dèzòm. Li te pran fòm lòm, li te enkarne pou l te vini sur la terre dans l'unique but de guérir l'humanité. Premyèman, geri nou de manyè espirityèl, geri nou nan peche, men osi geri nou de manyè fizik, car il a fait beaucoup de miracles, il a ouvert les yeux des aveugles, il a ressuscité les morts, il a guéri la femme qui avait environ 12 ans, donc avec une perte de sang. Il a fait des grandes choses, des choses extraordinaires. Donc ce matin, c'est le Dieu celui-là transformé en l'homme, à savoir Jésus-Christ, le Fils de Dieu, le représentant de Dieu, l'image de Dieu parfait que nous ne pouvons pas voir. Eh bien, nous voulons implorer ce matin notre Sauveur, notre Sauveur à l'égard des personnes malades ce matin. Donk, maten an, nou envite w, frè m yo, nou envite w, sè mwen, ann nou apwoche avèk nou, ann nou apwoche vers le Seigneur avec votre maladie. Je ne sais pas kote w malad, m pa konnen kote maladi w lan ye, men la seule chose, nou vle priye pou ou menm. Et par la foi, nous savons que vous serez guéris. Donc, par la foi, nous savons que vous obtiendrez la guérison que vous êtes en train d'attendre. Beaucoup d'années, beaucoup de temps, vous êtes en train de souffrir. Ah, mais aujourd'hui, par l'intermédiaire de l'intercession que nous allons faire pour vous, eh bien, Dieu répondra à votre prière. Mes chers frères et sœurs, je vous invite à lire avec nous aussi le psaume 46 avant même de commencer l'intercession matinale, surtout pour ceux qui sont malades. Lisez avec nous le psaume 46 à la gloire de Dieu. Nous lisons au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée, et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Quand les flots de la mer mugissent, écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc, il a rompu la lance, il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Parole du Seigneur. Mes amis, mes chers frères et sœurs, vous qui m'écoutez ce matin, je voudrais rapidement commenter brièvement avec vous une partie de ce psaume que nous venons de lire. Donc, le serviteur qui a écrit le psaume, donc, s'adressait exactement au chef des chantres, les fils de Coré. Sont en train de contempler la magnificence, la majesté de notre Dieu puissant. Et encore exprimé ici la grande capacité de Dieu de nous protéger, de nous garder, de nous guérir. Lorsqu'il a dit, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Mes chers frères et sœurs, vous qui m'écoutez ce matin, notre but, c'est de prier pour ceux qui sont en détresse, ceux qui sont malades, ceux qui sont en train de souffrir. Probablement, vous êtes en train maintenant de souffrir. Probablement, ou kapab pase nan yon sitiyasyon ki difisil pou ou menm, yon detrès, yon sitiyasyon difisil. Kote ke ou kapab di, bon, pa gen solisyon. Ou dekouraje, ou pèdi menm vos proches amis, parce que vous êtes en détresse, en souffrance. Mais laisse-moi vous dire ce matin, il y a un grand Dieu. Il y a un grand Dieu qui a créé le monde, qui a créé l'univers sans le conseil des humains. Okenn moun pa t konseye li lòske li t ap fè nasyon sa a, kreyasyon sa a ke w wè an. Ebyen, par sa propre sagesse et par sa grande capacité, il a créé le monde, l'univers entier. Amen. Il a dit ce matin, il est le secours, il est l'appui, il est le refuge de tous ceux qui est en détresse ce matin. Hein? C'est pourquoi il a dit, nous sommes sans crainte, menm lòske nou ta wè latè ap boulvèse, nou ta wè montay yo ap fwape youn avèk lòt, nou ta wè lanmè la monte pou li kouvri latè. Nou pa bezwen pè, car notre Dieu est notre secours. Il est notre secours, il est notre délivrance. Otè a di, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre de Tout-Puissant. Donc c'est pourquoi ce matin, mes chers frères et sœurs, je vous invite pou nou kapab kwè nan pawòl sa yo. Pandan ke nou pral priye ansanm avèk ou, ebyen, nou ta renmen ke ou fè sanblan ke w nan prezans de Jezi. Pandan ke w ap ekoute la prière que nous allons adresser, disons, en faveur de tous ceux qui sont malades, de tous ceux qui sont en détresse, de tous ceux qui sont découragés, qui sont abandonnés, eh bien, mettez-vous actuellement en présence de Jésus-Christ. Car ce n'est pas la prière en soi qui pral geri w, mais c'est Jésus à travers la prière qui pral geri w, mes chers frères et sœurs. C'est Jésus. Mais si vous n'avez pas la foi en Jésus, donc votre guérison probablement ne sera pas effective. Pour que vraiment vous pouvez recevoir la guérison, il faut croire en Jésus. Vous rappelez-vous, rappelez-vous que Jésus était dans le pays où il était né. La parole de Dieu dit, li pa t fè okenn mirak à Nazareth. Li pa t fè anyen ditou. Men e pa paske li pa t gen pwisans, li te gen la menm pwisans. Li te gen le menm pouvwa sur le monde du ténèbres. Ebyen, la seule chose que le peuple de son pays pa t kwè nan li menm. Pa le fè ke yo pa t kwè nan li menm, ben, sa te sèvi yon baryè pou yo te resevwa delivrans ke l t ap pataje bay lemonn antye. E maten an, ou menm k ap tande nou, je vous demande, mete lafwa w nan Jezi. Li menm ki se gran Dye, le Kreyatè, li menm ki gen tout pwisans, li menm ki omnisyan, li menm ki patou e ki wè tout bagay, ki konnen tout choz. Sè mwen, Jezi ka geri w, frè mwen, Jezi ka geri w. Mon ami, Jezi kapab geri w. Il est le même Dieu, le même Dieu d'hier, aujourd'hui et éternellement. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire, il est immuable. Il ne change pas. Sa puissance ne limite pas avec le temps du tout. Pwisans li toujou reyèl en tout temps. Le même Dieu ki te egziste sous le temps d'Abraham, le temps de Jacob, et c'est ce même Dieu qui existe aujourd'hui avec nous. Et il sera toujours avec nous partout où nous sommes. La seule chose ki pou kenbe nou konekte avèk ce Dieu puissant, c'est seulement par la foi. Je vous invite, mes chers frères et sœurs, de nous approcher devant le trône de la grâce ce matin. Ou menm gen yon bi, je ne sais pas votre but, je ne sais pas votre objectif. Men ou menm ki genyen yon demanjezon maten an, nan kò fizik ou, nan nanm ou, nan lespri ou, ou te ka rive pi lwen deja, ou te ka gentan atenn objektif ou yo deja. Men gon demanjezon, a chak fwa ou kòmanse ou fè bak an aryè, a chak fwa ou kòmanse ou pa kapab kontinye, a chak fwa ou deside pou avanse, men gon bagay ki stop ou. Se yon maladi li ye tou wi, mes chers frères et sœurs, se yon maladi. E pa sèlman sa yo k ap soufri sou kabann lopital osinon ki lakay yo, k ak yon doulè ki malad, men sa yo ki anpeche, ki bloke. Yo malad. Men maten an, par le pouvoir du Saint-Esprit, je vous invite, ann nou apwoche ansanm, ann nou entèsede notre Dieu puissant. Il est bon, il est merveilleux. Il fait des miracles. Il peut vous guérir. Wi, mwen gen temwanyaj ke Bondye m nan konn geri. Mwen gen konviksyon ke Bondye m nan konn geri. Mwen gen prèv ke li fè des miracles, li fè des choses ke lespri imen pa janm panse e jamè imajine. Sèlman yo kapab siprann, padon, lòske yo wè le miracle que Dieu a fait. Maten an, nou espere ke Bondye va fè yon mirak pou mwen. Prions le Seigneur. Notre Dieu, Dieu d'amour, Dieu fort, Dieu grande miséricorde, Dieu puissant, Dieu juste, Dieu adorable. Oh, le créateur de l'univers, Dieu ki kreye lòm, ki konn tout pati nan kò lòm. Dieu ki toujou prezan lòske tout bagay parèt nwa. Dieu ki pa janm abandone, ki est le Dieu fidèle, le Dieu saint. Dieu de compassion, ce matin, nous voici, nous présenter devant votre face, Seigneur. Oh, nou di w mèsi maten an pour cette belle et grande opportunité que vous avez accordée à nous de nous présenter devant votre trône ce matin pour implorer votre faveur, votre miséricorde, votre pitié à l'égard de ceux qui sont malades ce matin. Oh, à l'égard de ceux qui sont en train de souffrir pendant plus d'un an, plus de 2 ans, plus de 3 ans, plus d'un jour, plus d'un mois, plus d'une semaine. Genyen k ap soufri, mes chers frères et sœurs, Papa Bondye mwen. Oh, genyen k ap soufri, frè nou, sè nou yo ki an soufrans, Letènèl dèzame. Nou prezante devan w maten an avèk sa yo ki gon doulè nan kò fizik yo, ki gon doulè nan yon pati nan kò yo, ki fè eksperyans avèk doktè, ki fè eksperyans a lopital, eksperyans avèk dè medikaman, kèlkefwa trè koute, trè chè. Men jiska mentnan, Letènèl dèzame, y ap soufri toujou. Solisyon y ap tann nan, yo poko ka jwenn li. O, genyen ki vwayaje, k al nan peyi trè lwen, pou y al chèche gerizon, pou y al chèche solisyon, pou y al chèche medikaman. Men, tout vwayaj sa yo rete anven. Y ap soufri toujou, Senyè. Gen ki dezespere, wi, maten an, ki pa konnen sa pou yo fè. Men la sèl choz ke nou konnen, Pè, ou se Bondye ki konn geri. Ou se Bondye ki te geri lafanm ki te genyen 12 an, selon ke lè Sent Ekriti nous a rakonte. Ebyen, li te sèlman di an son kè, si li kapab sèlman touche le bò de votre manteau, ebyen, li va twouve la gerizon. Efektivman, jan l te panse a, jan l te kwè l la, jan l te konnen l te kapab ye an, se konsa ou te fè l pou li, Senyè. Wi, maten an, pawòl ou di nou, Senyè, si nou kwè, nou va wè la glwa de Dye. Jan nou kwè l la, se konsa ou va fè l pou nou. Ebyen, gen moun maten an ki kwè ke w ka geri yo, Senyè. Ki konekte ansanm avèk nou, ki kwè ke y ap twouve gerizon, y ap twouve solisyon, y ap twouve delivrans, y ap twouve, Pè damou, yon liberasyon pou pwoblèm mantal ke yo genyen, pwoblèm fizik ke yo genyen, pwoblèm espirityèl ke yo genyen, pwoblèm ekonomik, pwoblèm fwaye, pwoblèm relasyon ke yo genyen, Senyè. Anben, maten an, men nou apwoche devan w avèk yo menm, Senyè. O, nou konnen w pwisan, nou konnen w kapab. E nou konte trè fò, nou konte, Pè damou, sou gran pwisans ou. Nou konte sou gran kapasite w pou geri. E nou konte sou votre omniprésence. Car vous êtes avec moi où je suis, et vous êtes aussi avec ceux qui sont malades où ils sont en ce moment même. Seigneur, guérissez les personnes qui sont malades, qui sont affligées ce matin. Oh, les femmes enceintes. Ah, Père d'amour, gon dosye ki di wi la, gon dosye ki reyèlman terib. Et les femmes enceintes, yo pa kapab al lopital, yo gen anpèchman pou yo vizite doktè. Yo bezwen asistans medikal, men yo pè, ou yo pa kapab, yo pa gen mwayen. E maten an di yon mo. Maten an di yon mo, Senyè. Di yon mo, Pè adorab. Pou fanm sa yo ki an plèn senti, osinon ki an tranche, osinon ki an travay dakouchman. Di yon mo, Senyè. Di yon mo, Papa. Di yon mo pou sèt dam, Bondye, ki twouve li dezespere akoz de la maladi. A chak fwa l dòmi, li panse demen maten l ap soti geri, men maladi an kontinye toujou. Men maten an, pa le non de Jezi Kris, nou deklare se pou yo geri maten an. Pòl di, Senyè, nou va priye pou lè malad e ils seront guéris. Nou va poze men nou sou tous ceux qui sont malades et ils seront guéris. Ce matin, par la foi en Jésus-Christ, par la puissance omniscience de Dieu, je pose ma main, je pose mes mains sur tous les malades, sur toutes les personnes qui sont malades et maintenant qui sont en train de nous écouter. Je déclare par le nom de Jésus-Christ, se pou yo geri maten an. Nou pwononse gerizon o non de Jezi. Gerizon o non de Jezi. Gerizon o non de Jezi. Ke tout maladi disparèt. Se pou tout maladi soti e pou tout maladi tonbe o non de Jezi. O non de Jezi, chase lètespri maladi. O espri enfènal, espri satanik, ou ki abite dans le corps des individus, des personnes, des frères et sœurs, ebyen, ki koz de maladi nan kò yo, ki koz yo an soufrans maten an, mwen chase cet esprit infernal, mwen chase w o non de Jezi. M deklare w san pwisans, m deklare w san fòs e san pouvwa, m deklare w san kapasite maten an. Que le feu du ciel tombe sur vous. Esprit de régiment, esprit de la maladie, esprit de baron samedi, esprit de cimetière, cimetière, esprit racial, mwen chase w au nom de Jésus-Christ. Ke nou kriye liberasyon, ke nou kriye gerizon, ke nou kriye libète, ke nou kriye delivrans e solisyon. Alelouya pour tous ceux qui sont malades ce matin. Dieu d'amour, Dieu fort, vous êtes notre puissance, notre Dieu. Nou di w mèsi maten an pa le fè ke ou geri tout sa yo ki malad e ki an soufrans. Vive la guérison, vive la délivrance, vive la solution. Seigneur, je vous dis merci encore parce que vous écoutez notre prière. Je vous dis merci ce matin parce que Paul dit, lorsque malere yo ap kriye, Bondye tande yo e l delivre yo nan tout detrès ke yo ye. Maten an, men nou priye w, Seigneur, etant que malheureux que nous sommes, car nous n'avons pas la force, nous n'avons pas la puissance, nous n'avons pas la capacité de guérir. Mais vous en avez, Seigneur. Je vous remets ce matin tous les malades, tous les frères, toutes les sœurs, toutes les sœurs, tous les frères ki ap soufri maten an, e menm sa yo ki poko aksepte w kòm sovè pèsonèl yo, nou priye w pou yo menm, paske se kreyati ou te mouri pou yo, ou renmen yo. Mwen deklare se pou yo geri maten an. Sa yo ki lwen lopital, sa yo ki prè lopital, sa yo ki menm a lopital, nou priye pou la gerizon ce matin. Tanpri, Senyè, tanpri, Pè, nou konte sou mizèrikòd, nou konte sou gras ou, nou konte sou gran benediksyon. Pa le non de Jezikri, pou ou menm k ap tande mwen ki an soufrans, deklare ke w geri maten an o non de Jezikri. Que la paix, que la grâce, que la protection, que la grande puissance, la grande bénédiction du Saint-Esprit, la force divine de la guérison de Dieu reste avec vous, demeure avec vous, soit avec vous. Ce n'est pas seulement pour ce grand matin, mais c'est pour tout temps et pour toute l'éternité. Deklare ke w geri maten an. Deklare ke w fè siksè maten an. Ke w pwospere maten an. O non de Jezi gen tout pouvwa. Se pou sa w pa janm espere tonbe nan men w. E pou sa w pa janm panse rive nan men w. E pou lavi ke w pa janm imajine, se lavi sa pou w ap viv jodi an. Deklare se pou syèl la ouvè kounya, pou l jete lawouze sou ou menm, pou li transfòme w, pou li beni w, pou li ba w pouvwa, pou li ba w siksè. E n pwononse siksè partout où vous êtes. Succès de votre jeunesse, succès de votre vieillesse, succès de votre business, de votre commerce, succès de votre étude, de votre travail. Tout sa ke w ap fè, e pou konnen siksè maten an. Que l'esprit de paix, que l'esprit de Dieu, que l'esprit tout-puissant, ki pa janm pèdi viktwa, ki pa janm pèdi batay, demere avèk ou. Bondye avè w maten an. Soyez bénis, protégés, bien gardés par la puissance du Saint-Esprit. Leve w mache, deklare ke w geri maten an. Deklare ke w geri maten an. Refòme e disco duro maten an. Reformado, disco duro. Deklare maten an ke w geri dans le nom de Jésus-Christ. Je vous invite d'avoir une pensée positive nan tout sa ke w antreprann, konnen ke w ap reyisi, car votre Dieu est avec vous. Au nom de Jésus, soyez bénis, protégés, gardés par la puissance du Saint-Esprit. Bonne journée, bonjour, que le Dieu puissant soit avec vous tous. Bonjour et bye bye. Konbyen fwa lapè nou pèdi? Konbyen chagren nou sibi? Pouki? Paske nou pa pote tout ba li nan lapriyè.